mesye, nou soti pou bon isi. Wè sa, yo, kanpe ba nou, wè la. Mesye, nou konnen se twa frè nou ye, men. Si son sèl fi a nou jwenn nèg la l renmen an, tout lòt nèg la ap mete may sou li pou li. Ebyen sa ye, sa ye. Wè sa m di w la. Men depi, ya, men pa gen cho. Wè la, si se ou l renmen patnè m, alèz. Mwen menm tou, ban m love la menm. Mwen sista, franchman, m pa konn anyen de bagay sa. Lakay ou a la m pral la pou m wè si m te ka aprann yon bagay la. Paske Lakay mwen? Oh, wi. Bon. Sa k genyen? Bon, m pa konn anyen non mwen. Ay, fout. Ale, ou pa konn anyen ladan l tou? M pa konn anyen, anyen, pitit. Antouka, pitit, ann ale pou nou wè si nou kapab. Tèlè poko. Pito an verite la, n al tcheke yon. Wi, pito n al tcheke. Oh. Antouka, n al tcheke, n al tcheke. Kòm e li k pi bagay nan. JC? Wi. Oh, ebyen n ale, paske sa ap fè pou mwen. Ann ale. Ok, mesye. T ap jere sa. Mesye, men bèl ti. Non, li pa deranje m non. Non? Pa deranje m. Non, paske sa, ou va di m sa ou ka fè mwen, apre sa, ou va di m sa ou ka fè mwen. M aksepte. Aksepte? Pa gen zanmi vre mesye, depi m wè nèg yo fè m aksyon sa, mwen te vle jwenn fanm, depi m jwenn fanm, kounya mwen pa jwenn, mwen gade. Se sa m byen abiye menn pou tout lajan m wi menn. Konn sa m ap fè menn. So cheri, bon, m pa p ba w manti, ta sanble ke se Bondye k voye w pou mwen la. M ap soti lari a, se priye m ap priye pou m wè kilè m a jwenn yon anj tankou w wi. Waw. M pa kwè w ap kite m ale avèk kè m fèmen konsa cheri. Lèse m ouvè kè m pou w antre. Sa fè vrèman. Bon, cheri wè la, m pap ba w manti. Tou dwat nan paradi m pral mennen w tou dwat. Paradi cheri. Yo, yo, oh, atis pa m. M ap vini wi menn. Wala. Yo, ou konnen manzè menn, m gentan gen moun mwen frè. Bravo. Ya, m pral jere sa menn. Sa k pase menn? Sa k gen? Wè bagay sa bon vit yo. Gaye sa fè vit menn. Gaye, gaye bagay sa, ale menn, fè biwo. Patnè, ale menn, ale. Monchè, yo, patnè wi menn. Pa gen pi yo menn. Sa fout pete menn, m ap pete menn. Ale menn, gade misye ap di frè menn. Hein? Se sa li ye menn. Fanm mesye m pi renmen an menn, li menm misye al pran menn. Se de lòt, an nou mèt kite misye val menm, komisyon bon menn. Cheri, mete w la papa. Ou k ap ede m nan lari a frè m.